Istwa soufrans ak lanmò Jezikri dapre Levanjil Sen Mak, chapit 14, vèsè 43 ak 52. Yo arete Jezi. Jezi t ap pale toujou lè Jida, youn nan 12 disip yo, vin rive. Jida te gen yon bann moun ki te gen nepe ak baton nan men yo avèk li. Se chèf prèt yo ak direktè lalwa yo ki te voye yo avèk li. Jida, nonm ki t ap trayi Jezi a, te gen dizon ak yo pou l ba yo yon sinyal. Jida te di yo, Moun nan wè m bo a, se li menm n ap chache a. Mete men sou li, mennen li ale, pa kite l chape. Rive Jida rive, li pwoche bò kot Jezi, li di li, Mèt! Epi li bo li. Menm lè a, moun yo mete men sou Jezi, yo arete li. Youn nan disip yo rale nepe l, li frape domestik gran prèt la, li koupe yon zòrèy li. Jezi pran lapawòl, li di yo, Nou vin dèyè m ak nepe ak baton, tankou si m te yon ansasen. Men, toulèjou mwen te la nan mitan nou, mwen t ap pale nan tanp la. Lè sa a, nou pa t janm arete mwen. Men, tou sa pase konsa pou sa ki ekri a ka rive vre. Lè sa a, tout disip yo kite l, yo pran kouri. Te gen yon jenn gason ki t ap suiv Jezi. Li te gen yon dra ase sou li. Yo mete men sou misye. Men, li lage dra, li chape nan men yo toutouni. Sen Mak, chapit 14, vèsè 43 a 52. Istwa soufrans ak lanmò Jezikri dapre Levanjil Sen Mak. Jezi devan gran konsèy Jwif yo. Mak, chapit 14, vèsè 53 a 72. Yo mennen Jezi kay gran prèt la. Se la tout chèf prèt yo, chèf fanmi yo ak direktè lalwa yo te reyini. Pyè t ap suiv Jezi yon ti jan lwen lwen. Li antre jouk nan fon lakou kay gran prèt la. Li te chita avèk gad yo bò dife a, li t ap chofe kò li. Chèf prèt yo ak tout manm gran konsèy jwif yo t ap chache yon manti pou yo te fè sou Jezi pou yo te kondane l amò. Men yo pa t kapab jwenn anyen menm. Anpil moun te vin fè manti sou li, men pawòl yo pa t dakò. Lè sa a, kèk moun leve kanpe, yo fè manti sa a sou li. Nou te tande l di, M a kraze tanp moun te fè a, epi nan 3 jou, m a bati yon lòt tanp moun pa ka fè. Menm sou pwen sa a, yo pa t dakò. Lè sa a, gran prèt la leve nan mitan asanble a. Li poze Jezi keksyon. Li di l konsa, Ou pa reponn anyen? Kisa mesye yo ap di sou ou konsa a? Jezi pa louvri bouch li. Li pa reponn anyen. Gran prèt la keksyonnen li ankò. Li mande l, Èske se ou ki Kris la, Pitit Bondye ki merite lwanj la? Jezi reponn li, Wi, se mwen menm. Nou gen pou nou wè m, mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, chita sou bò dwat Bondye ki gen pouvwa a. N a wè m tou ap vini anwo nuaj yo nan syèl la. Lè sa a, gran prèt la chire rad ki te sou li a. Li di, Sa nou bezwen temwen ankò fè? Nou sot tande jan n pale mal sou Bondye. Sa nou di nan sa? Yo tou deklare Jezi koupab, yo di li merite lanmò. Kèk ladan yo tonbe krache sou li, yo bouche je l, yo pran ba l kout pwen. Lèfini, yo di li, Si w konnen, di nou ki moun k ap fè w sa. Menm gad yo pran bay Jezi souflèt. Pyè di li pa konnen Jezi. Antan Pyè te anba nan lakou a, youn nan sèvant gran prèt la vin rive. Li wè Pyè ap chofe, li gade l byen, li di l konsa, Ou menm tou, ou te avèk Jezi, moun Nazarèt la. Pyè reponn, Mwen pa konnen, mwen pa konprann sa ou vle di la a. Epi Pyè sòti pou l al nan pyès devan kay la. Menm lè a, yon kòk chante. Menm sèvant la wè l ankò. Li pran di moun ki te la yo, Nonm sa a fè pati moun sa yo. Men Pyè demanti l ankò. Yon kadè apre, moun ki te la yo di Pyè ankò, Se vre, monchè, ou fè pati moun sa yo, ou se moun Galile. Lè sa a, Pyè kòmanse di, Mwen mande Bondye nenpòt bagay rive m si m manti, mwen pa konnen nonm n ap pale la a. Menm lè a, kòk la chante yon dezyèm fwa. Lè sa a, Pyè vin sonje pawòl Jezi te di l la, Anvan kòk chante de fwa, w a gen tan di twa fwa ou pa janm konnen mwen. Epi, Pyè tonbe kriye. Mak, chapitre 14, vèsè 53 a 72.